Sosyete nou an se yon vyann gate. Tout moun wè l, tout moun konprann li, tout moun konstate l. Pa egzanp, nou menm Ayisyen ki an pelerinaj dan lè peyi etranje, ou pli presizeman Etazini. Lakay nou kraze, lakay nou tèt chaje, epi nou menm nou pati. Gen ki kite fanmi, gen ki kite mari, gen ki kite pitit, gen ki kite madanm, ale à la recherche du mieux-être. N ap mache. Men, gen anpil nan nou, lefètke n ap mache, nou arive sou yon tè etranjè, lefètke gen yon ti posiblite materyèl, nou nye tout nou menm. Nou nye kilti nou, nou nye nivo dedikasyon nou pou n vin entwodui nan yon edikasyon ke n pa ka eksplike sa l ye. Anpil nan nou, lè nou te pati, nou te wè la terre étrangère, c'est le paradis sur terre. Men lè nou konstate, anndan nou di n se pa vre. Men gen nan nou, piske n te deyò deja, nou di sa l fè, l fè. Piske n deja deyò, nou p ap tounen dèyè ankò. Men gen anpil nan nou ki sezi. Poukisa nou sezi? Nou sezi an fonksyon de sa n te kite lakay. Nou sezi an fonksyon de liy, de kòd de konduit ke n te gen lakay. E lè n vin rive ka blan, sa nou wè n sote, n sezi. Gen anpil nan nou ki ta tounen, men nou te vann twòp afè nou. Gen ki reziyen l yo tounen. Gen k ap mare pakèt pou yo tounen. Gen k ap prepare an konsekans pou yo tounen. Gen menm ki tèlman sezi pou peyi blan, yo vire non yo, yo koupe pon a tout moun, tout relasyon, yo pran tout etap, yo pran tout degre blan bay la. Swa yo te pran rezidans yo, swa yo te citizen, swa yo te tout bagay, epi yo fèmen je sou lakay. Men pa bliye lakay toujou rete lakay. Sou kèlke fòm. E w ap toujou byen, w ap toujou byen lakay. Sou kèlke fòm. Li p ap janm posib pou yon zwazo byen nan lamè. Zwazo pa pwason. Zwazo al gen zèl pou l vole. Pwason an gen najwa pou l naje. Lè nou gade nou menm kòm Ayisyen ke tout nasyon di nou se un rien. Etranje a kare n pou l fè nou goumen. Etranje a pwofite mizè nou pou l fè nou pandye lakay li. E nou menm, kisa nou fè? Nou oblije aksepte danse, menm lè n pa konn ki moun k ap bat tanbou a. E lè nou gade, lè nou etidye Ayisyen an menm an nati, s on pèp fò, s on pèp ki gen yon kapasite. Men yon sèl bagay Ayisyen manke, li pa gen inite. Se sa k defo nou. Se sa k rete pou nou yon pwazon, yon viris. Nou pa, sa k genyen, espri de lendepandans, li repoze sou chak Ayisyen an patikilye. Li pa repoze sur le peuple. Se chak Ayisyen ki endepandan, chak Ayisyen se yon chèf. Li gen yon foli chèf. Ayisyen pa dakò kowòdinasyon. Li pa dakò travay ansanm. Ayisyen pa dakò ou vin avèk yon pwendvi epi pou l kanpe otou de li. Poutèt se pa li menm ki vin avè l la, l gate li di l pa bon. E sa k fè nou menm nou vin pandye kab la, nou vin tounen restavèk, l ap souse n tankou sansi. Li fè n travay odela menm de kapasite nou. Kèkfwa, lè nou soti gade, nou fini, nou pa gen anyen anndan nou. Li ba nou pri san nou. E lè n ap gade, nou fè yon statistik de peyi blan, nou di c'est la sauvagerie. Kisa l fè? Li vin avèk yon kilti sovaj. Li leve timoun yo trè wo. Nou pa ka redrese timoun yo, nou pa ka korije yo.